Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou tout moun ki pral tande. M pa konn ki lè m ap antre lakay ou, men a nenpòt lè m ap antre a, m ap mande w pran ti chèz ba w pou w tande kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Ayiti, nou pa t espere sa de ou. Men jounen jodi a nou jwenn li, nou oblije pran l jan l ye a. Paske gen anpil moun ki te di, lè prezidan Jovenel te la, mizè a pa t rèd konsa. E anpil moun ki te di tou, lè Jovenel te la, mizè a te pi rèd. Sa vle di Ayisyen poko janm konn sa yo vle jiska mentnan. Bon, brèf, m ap mande pou tout moun, m ap di sa ankò, pou tout moun pran ti tan w pou tande mesaj sa k pral pale a la. Se akoz de Izo ki kenbe polisye a, ki relache polisye a. Èske pou nou menm, Izo pa yon imen? Mwen menm pou mwen wi. Misye son nèg ki imen toujou menm lè nèg la bandi. Men gen bagay ok Izo ka fè gen anpil moun ki pa kontan, gen anpil moun ki kontan tou. E konsa menm lè lanmò 100 jou gen anpil moun li bagay li fè, anpil moun pa kontan, gen anpil moun ki kontan. Menm jan Babekyou, konsa l fè de seri de bagay, anpil moun kontan, gen moun ki pa kontan. Bon, m ap fokis sou bagay polisye sa. Èske polisye sa, nan pwòp konsyans li demen, ann poze tèt nou kesyon sa. Pou wo grade kòmandman lapolis la ta voye polisye sa al arete Izo, osinon al nan misyon pou ta arete Izo osinon tiye Izo, èske ou panse polisye sa ap janm ale? Ou panse polisye sa ap parèt devan Izo pou l ta di konsa, m ap arete w, o leta voye w arete Izo? On nèg konsa k sot nan bouch lanmò, ke Izo ba w 50 mil goud. Hein? Ou menm k ap tande a, kòman w t ap santi w Izo ta kenbe w li voye w ale? Ou te mèt chèf lapolis la, se Izo ki te kenbe w. Menm lè yo ta ba w lòd pou w ta arete Izo, èske w t ap kapab? Ou t ap gen kè? Mesye, an nou serye. Si n ap fè peyi, an n fè peyi. Men si n p ap fè peyi, an nou kite sa tonbe. Bandi yo, kòm nou rele yo bandi, mwen pou mwen menm kounye a yo pa bandi. Paske nèg a vès yo, se nèg sa yo k bandi. Opozisyon an, se nèg sa yo k bandi. Pou mwen menm. Sa se opinyon pa m. M pa konn pou ou. Men, m ap mande nou pèp la. Tout moun k ap tande la. M ta renmen pou nou sispann rele nèg sa yo bandi. Men bandi yo bandi a, se menm nèg a vès yo, senatè, depite, ki te bezwen pran pouvwa ki te ba yo zam pou yo te rive jiske la. Men mwen menm pou mwen menm, nèg sa yo, se vre, nou di yo bandi, men pou mwen yo pa bandi. Pou mwen yo gen pou yo plis pa bandi ankò, se lè yo pa fè ti malere parèy nou ap pase mizè, y ap kidnape ti malere parèy nou, y ap fè ti malere parèy nou pa ka sòti pou al regle aktivite yo, madan Sara yo pa ka al nan aktivite yo pou y al vann pou yo regle bagay lekòl timoun yo. Wi. La a, m ka konprann. Men lè yon nèg parèt li sove yon polisye, li sove yon moun, ou sove pwòp malere parèy ou a, la pa gen bandi ankò. Mesye, met tèt nou an plas, si n ap fè yon revolisyon, fè l. Si n p ap fè l, chita. Paske revolisyon, depi n fè revolisyon an favè pèp la, pèp la ap kanpe avè nou, se klè. Men si nou ap fè revolisyon an, nou p ap goumen pou pèp, se pou bòs nou, osinon se pou patwon, pou nèg siwo libanè sa yo n ap travay, N ap sove pou nou, paske pèp la gen pou l leve nan dèyè nou. An nou fè yon ti tande polisye a k ap avèk Izo k ap pale pandan Izo te kenbe l. Men, gen moun toujou. Menm lè yo gen moun k ap di yo bandi, men nèg sa yo pa bandi vre. Si yo te bandi, polisye sa te sipoze nan mòg maten an la. Ok. Ou gon paspò? On paspò. Ok, lè w rive, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale pou yo pa tounen non menm. E paspò a pou n al chache l pou li, pou n ba l. Ou pa gen kòb machin? Men ni, pran 10 000 dola la, 50 000 dola. Ou mèt pran l. Mèsi chèf. Mwen ap fè pou mwen Wi. Pa gen pwoblèm. Yo kase pye mwen, yo kase pye madanm mwen, sa pa Tande. Yeah, pa gen chèf. E, ou mèt fè ale. Bon, ok. Nou fin tande polisye avèk Izo t ap pale. Bon, nan ka sa a, kiyès ki plis chèf misye ke Izo? Mwen, pou mwen menm, ou gad ki jan polisye ap rele Izo kòmandan, chèf mwen. E li se sa vre nan moman an. E pa nan moman an non. L ap chèf li pou toutan. Menm lè Izo pa la, men misye gen pou l sonje Izo te gen yon bandi ki te rele Izo ki te kenbe l. Ki te ba l yon chans. Mesye se sa yo nou bezwen. Egzanp sa yo. Mesye yo rele bandi yo. Mwen m pa rele nou bandi. N ap di Babekyou, Izo. Kòm Izo fè l deja. Lanmò 100 jou, Ti Lapli, Bougòy. Mesye, se jan de egzanp sa yo nou bezwen. Epi n ap wè kòman n ap pran peyi sa a. Pèp la ap avè nou 100 pou 100. Pèp la p ap kouri dèyè nou. Paske leta ki leta p ap regle anyen pou nou. Polis ki polis la p ap regle anyen pou nou. Kisa polis la fè ankò? Polis la voye pwòp polisye parèy li pou mouri nan operasyon. Gade sa k pase lame nou. Yo konn lame a pa kapab. Yo konnen. Yo konn bandi yo, tankou nèg y ap rele bandi yo gen plis zam pase nèg sa yo. Bon mesye mwen m p ap rele nou bandi ankò. Nou se revolisyonè Dayiti ki gon chanjman n ap pote pou peyi a. Men, chanjman n ap pote a, sispann kidnape ti malere yo. Sispann. An nou sispann. Epi n ap wè kòman pèp la ap kanpe avè nou. Lè n di n ap mache pran, n ap mache pran tout moun. Si n di nou pral fè dechoukay, pèp la ap kanpe avè nou. Si n di n ap moute pran siwolibanè yo, pèp la ap moute avè nou. Men, batay n ap fè a fèt pou fè batay la pou pèp. Pa fè l pou enterè nou. Pa fè l paske yo di nou se bandi. Ou panse, tankou nan sans si n t ap fè yon batay pou pèp, pa t ap gen kidnapin sou pèp, ti malere a. Gen polisye k t ap kanpe avèk nou wi. Paske polisye a tou li menm l ap mal viv. Gen defwa, yo voye polisye al nan dèyè nou. Li pa ta ale. Men se yon lòd yo pase l, l oblije. Mesye, pran desten nou an men jan m di nou an. Konn sa n ap fè a, mete pye nou atè. Si n pa ka met pye nou atè pou n libere peyi a, kanpe, bay vag. Se vre nan geto nou bezwen bon lopital. Nou bezwen dlo potab. Nou bezwen tout bagay sosyal yo antre nan geto yo. Men pou n fè yo nou menm nou ka fè yo. Pwòp pèp la ka mennen tout bagay sa yo nan katye nou bezwen bagay sa yo. Paske moun ki pou ta fè pou nou an, yo p ap fè. Nèg yo, e banboche y ap banboche. Yo te di depi Jovenel pa la, peyi a ap bon. Kote bon an? Yo te di depi Jovenel, e Jovenel ki koz e pa gen kouran, se li ki koz pa gen sekirite, se li ki koz tout bagay ki negatif te nan peyi a, se Jovenel li te ye. Men Jovenel gen konbyen tan depi l pa la la? Peyi a vin pi mal. Men kote m wè pèp ayisyen se pèp ki lach, ki sanwont, pou jiska mentnan n kite André Michel ap pale nan figi nou pou n chita ap tande André Michel toujou. Menm jan sa n te fè Jou lè lòt patizan t ap di fò yo bare Martine nan. Sa moun Channmas yo te fè nèg sa. E menm sa pou n prepare pou nèg sa yo tou wi. Mesye, tande. Menm jan pawòl yo toujou di. Pawòl nan bouch granmoun. Bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa santi. Si n vle yon bagay nan peyi a vre, nou vle yon chanjman. Fè revolisyon pou pèp la. Kanpe a pèp la. Pa kidnape pèp la. Ti malere a. Kidnape lè boujwa yo, nèg k ap fè kòb sou tèt peyi a, e yo pou n kidnape. Senatè yo ki te pran tout lajan yo, e yo pou n kidnape. Siwo libanè yo k ap dechèpiye peyi a, e yo pou kidnape. Paske gen boujwa k bon toujou. Gen boujwa k ede peyi Dayiti. Men sa k pa k ap souse manmèl la, nou sipoze stope yo, fè yo konnen se Ayisyen n ye.